Sot gade yon videyo la kote pastè Amel. Yo pa ka kenbe ri non mesye. Pou m ta gen papa m ki se yon pastè, kote ke l al legliz pastè Amel menm m pa konn se pastè legliz lan l ye tou. Pou misye, pou Amel jwenn mwayen nèg la mete yon chemiz mov avèk yon vès nwa, yon chemiz mov, yon vès nwa. Pou Amel jwenn mwayen l mande pot sizo pou mwen. Kòman w abiye la, w abiye yon mò wi. Kòman w fè tou de nwa la? You not agree. Tou de nwa mov. You have black. Sa abiman. You wear it black. Ou chèche, chèche yon bon sizo mwen. Search something for me, a knife for me. Tou de nwa mov. Ou konn sa vle di? Ou konn sa, ou konn sa sa vle di? You know what does that Ou abiye an mò. Ou abiye an as death. Bawon la. Mezanmi, fòk nou konnen gen bagay yo sou lèzond tou mezanmi. Bagay yo gen moun k ap gade nou gen nou live. Yo man! Pastè ou pa ta fè nou sa. Epi lòt yo rete amèn amèn yo glwa a Dye amèn amèn yo what's going on? Yo man moun yo kontan ebyen si se nou menm yon jou lap nou menm tou yon jou lap fè nou sa nap wont nou pap janm tounen legliz sa mwen m pa sèmante wè mwen tonnè boule m men m sèmante yon nèg ta fè m bagay sa. E sak fè moun pa konn chanje. Kit ou wè nèg la levanjil, li te konn, li te gwo malfektè. Depi ou wè li, li, li angaje, li chonje kou yo, li sonje kou li konn fè yo. Mwen menm m pap ba w manti. Si yon nèg ta pastè, li ta apot, li fè m aksyon sa devan tout moun sa yo, monchè m pap ba w manti, m ap fann langyèt li devan tout moun nèt. Oh, pa ranse non. E wont wap wont la wi zanmim devan madanm ou madanm ou pral gade video sa pou misye ta ta dwe dedomaje pastè a wi menn. Kiyès ou ye pou wap di moun men koulè rad pou mete? Ou konnen mwen nan tout dosye la mwen menm paske yow mwen menm se pa manti map fè sou yo video sou entènèt m wè yo menn yow sa pa bèl menm. Pastè Amel Apot Amel se afè pam. Mwen m renmen l pa gen anyen ki ka fè m pa renmen pastè Amel baz. Men m pa renmen jan de konpòtman sa yo baz. Èske w konprann? M pa renmen l. Yo, sa funny man.